Yo, e depi kilè w fè mizik sa? Mizik sa. E depi kilè w fè mizik sa? E pale nou non men. Kòman e sa te ye pou kolaborasyon yo? Ok, mizik la, se mwen avèk manadjè a ki mete tèt ansanm, ki vin avèk panse mizik la. So, manadjè m nan se Sando, si nou pa t konnen, se Sando ki manadjè m. So, mizik sa soti depi 2020. Ok. Depi 2020, se G-Blaze ki fè tout Ki fè beat la. Ki fè beat, ki fè tout bagay nèt. So, mwen menm avèk manadjè a te bezwen mete moun sou mizik la, yon moun ki rèd. So, nou chwazi Gabo Nabi. Men Léonce te toujou pati nan mizik la, paske se ansanm nou te chita nou t ap pale de mizik la, ok. So, nou pale de Gabo Nabi, nèg yo voye refren, e nou wè nèg yo rèd. Nou di poukisa pa travay avèk yo, paske moun Senmak a moun Senmak. So, nou tou mete tèt ansanm epi nou fè bèl mizik sa. Ok, men apre sa, men, kijan sa te ye? Kijan sa ye apre sa, apre kolaborasyon, e ou menm avèk Gabo Nabi epi Léonce, kòman sa vin ye kounye a? Enben, apre mizik lage, m wè mizik la fè bèl nimewo sou YouTube. M renmen sa. M di nèg Senmak a nèg Senmak, so nou mete tèt ansanm epi nou fè yon bèl mizik konsa. M kontan. Men apre kèk jou, m vin ap tande mizik la koule nan Senmak, epi tou m tande nouvèl k ap di nèg Gabo Nabi yo di mizik la se mizik pa yo. M di o, kòman sa? Te kwè nou te gentan pale avèk nèg yo, men kòman nou ap soti bagay yo, men kòman n ap fè yo. Avan tou, mizik la nou te di konsa n ap mete l tankou sou iTunes, kote yo ka achte l anvan. Men nèg Gabo Nabi yo tankou yo pran mizik la yo gentan mete sou chanèl yo sou YouTube. Epi kandite mwen a manadjè a te gentan mete nèg yo chita pou nou di men kòman n ap fè l. Premye semèn nan n ap lage l sou iTunes, sou Google Play, tout kote sa yo. Yeah. Sou Apple. Yeah, tout kote sa yo nèt, n ap lage l. Nou fin lage l la yo, men nou lage mizik la nan 6 è. Nan 6 è a, nan 6 è 20, 6 è 30, lè m gade m wè mizik la sou YouTube. M wè yon pakèt chanèl poste l. Lè m mande ki moun ki poste l, yo di Gabo Nabi. M di oh, bagay yo pa fèt konsa mesye. Nèg yo eskize yo. Nou fin pale, nou dakò. Men apre sa, gen yon bagay nèg yo fè ankò, nèg yo al jwe mizik la nan pwogram Stop Ma. M di, oh mesye, si n al jwe mizik la, m pa la, nou dwe pale avè m, di men sa pou nou, di men sa n ap fè, n ap jwe mizik la nan tèl pwogram, nan tèl pwogram. Epi tou, sa n ap fè a, n ap fè l. Men èske sa yo mande kòmsi pou chita pale, kòmsi lè yon nèg kòmsi just an kolabora, e patisipe nan yon mizik ou, epi kòmsi nèg la nan yon pwogram, èske l mande kòmsi chita pale pou mizik la jwe? Yeah, se devwa nèg yo sa pou yo, paske yo pa t jwenn pèmisyon pa m pou yo di, yo Wondje, m pral jwe mizik sa, m Se konsa li ye United States? Konsa l sipoze ye. Konsa l sipoze ye. Paske depi atis la fin fè kolab la, li pa gen dwa pou l jwe mizik la nenpòt kote. Li sipoze jwe mizik la lè atis la di l pou l jwe l. Oubyen lè l mande atis la pou l jwe l. Ok, ok. E apre Stop Ma? Apre Stop Ma, tout bagay anfòm. Nèg yo, nou pale a nèg yo, manadjè a pale a nèg yo, m pa t menm pale a nèg yo, manadjè a pale a nèg yo. Epi. Non, bay sa vag, nèg yo di yo p ap fè sa ankò, y ap mande kounye a. Men tou lòtrejou la, nan fèt Senmak, lè m gade m wè Gabo Nabi ap jwe. M vrèman kontan paske nèg yo afiche, nèg yo ap jwe. O, m kontan. Men, nan final mizik la, tankou nan dènye mizik y ap jwe a, m tande sa w gen nan tèt ou. M di, o, bon mwen la, nèg yo pa rele m, sa k pase? Bon m la. Nou t ap kraze moun lè konsa. Avèk mizik la, se yon mizik k ap mennen. Mizik la ap mennen nan Senmak la. So, m di poukisa nèg yo pa rele m? M kite nèg yo ap jwe, nèg yo ap jwe, nèg yo ap jwe, nèg yo ap jwe. Mizik la ap pase. Yo kite pati Léonce lan. Mizik la nou gen Léonce sou li tou. Donk, m kite pati, yo kite pati Léonce lan fin jwe. Epi konpa m nan pral pase, nèg yo koupe mizik la sèk. Epi ankò, nèg yo se di Gabo Nabi l ye, sa w gen nan tèt ou se mizik pa yo. Bagay yo pa fèt konsa. Konprann? Yo, se sa w ap repwoche yo la. Men, ya, menm non nèg yo pa site di mizik la e mizik pa m. Epi nèg yo te fè yon entèvyou, m pa sonje ki bò. Men nèg yo te fè yon entèvyou ankò, nèg yo fè menm erè a. Nèg yo di konsa, mizik la e mizik pa yo, nèg yo fin chante, nèg yo di konsa yo pral mete lòt atis sou mizik la. Epi mizik la e mwen ki fè tout bagay. Sa vle di depi nan beat, e G-Bliss kout beat lan, rive nan kout plim yo, yo se ou menm. Yeah. Kout plim yo, nèg yo bay kout plim pa yo, mwen m bay kout plim pa m. Ok. Konprann? Ok. Men tankou moun ki vin a panse mizik la, moun ki mèt mizik la, se One J dan rapè. Ok. Pa gen lòt moun ankò. Ok, ok. Men apre sa la, e kòman sa vin ye la? Èske gen yon ti pale anpil ant Gabo Nabi epi One J de rapè? Pa vrèman gen pale anpil non, men nèg yo dwe respekte, lè w se yon pwofesyonèl ou sipoze travay, fò ta di yon pwofesyonèl, ou pa dwe pase kochi. Ok, ok, men se sa ou repwoche nèg yo? Ya, nèg yo dwe konn lè yon moun vle travay avèk yo, yo pa dwe pran tankou, si nèg yo sou yon mizik, yo dwe respekte ke se mete yo mete yo. Yo pa dwe pran mizik la fò ta di mizik pa yo. Epi tou, m tande anpil nouvèl nan lari a k ap di ke konsa mizik la se mizik pa nèg yo l ye. Epi e pa vre. Yo di, nèg Gabon Nabi yo mache di konsa ke mizik la e pou yo. E pa vre. Ki pa sa vrèman? E pa sa l ye menm. E pa sa menm. E pa sa vrèman? Non.